pa imajine kòmsi s on pwoblèm, a chak fwa depi m pale w de sèks, sa toujou deranje w, toujou toumante w, bagay sa yo. Ah chéri, se pa yon pwoblèm ki gen a sa. Ou konnen, m te pale avè w deja, m te esplike w tout bagay cheri. M te di w se aprè maryaj n ap fè tout bagay. Paske ou konnen m vyèj. M pa vle al nan prese fè yon bagay pou m al regrèt cheri. Fon ti pasyans bebe, dakò? Men pa gen pasyans toujou cheri. Plis ke 5 an depi nou ansanm. Sa w imajine w? M te gen dwa konprann ou. Si ke m vin lakay ou gen moun, bagay sa yo, m te gen dwa rete poze. Men bòt jodi a, sèl mwen menm avè w la, ou pa deside fè sa? Ah cheri, se pa pwoblèm moun ki konn genyen sa k fè nou pa konn fè sa. Ou konnen bebe, mennaj ou vyèj. Nou pa ka nan kouri nan prese fon bagay san ke nou poko marye. Fòk ou pran ti tan cheri. Aprè maryaj pou n ka ale pou n fè tout bagay bebe. Fon ti pasyans pou mennaj ou. Bon, de tout fason, ou konnen m renmen w cheri. Wi, ou renmen m anpil. M konn sa. N ap antann nou, n ap pran pasyans. Dakò bebe. Dakò? Sa k gen pou weekend nan la frè? Weekend nan, weekend mwen fèt baz, m pap ba w manti. M fèk jere yon ti sexy la, bagay enteresan nèt. Anfòm menm? Anfòm, m pral montre nou foto. Yal la move anpil. Si l move baz. Ban m gade l non frè. M poko janm jwenn yon fanm konsa nan vi m non mesye. Fanm sa twò rèd. Oh! Gen bagay kouzin, gen bagay. Gen bagay wi kouzin. Fanm sa gon fason. Bon jòf non frè. Yo, pa ti sexy sa? Li menm non, ou rekonèt li menm? Ou manje l tou? M manje l manzè mwen. Ou lè m avè Sanchez baz, n ap pase. Epi Sanchez kite m la yon lòt kote, li manje l al pull up. Sanchez chaje tou. Ou pap konnen ankò Kervens pull up. Tout nèg yo manje min. Amon ou pa nan eksterye kouzin, ou pa nan eksterye ditou. Yo, m pap ba w manti frè, kontinye pull up li. Men manzè se yon ti lage li bay. Bay l ap bay menm, bay l ap bay. Li pwofite kouzin, e sa n ka di kouzin, pwofite. Manzè, manzè anpil nèg pull up la, m pap ba w manti. Yo, li pa jwe avè m, li pa rele m, men misye genlè gen kèk pwoblèm fè sa. Oh, apa misye la vre menm, misye genlè gen kèk pwoblèm kòmsi m wè vizaj misye tris wi menm. Yo, yo tris wi, misye non men. Yo frè. Yo frè m, sa k gen la menn? M wè w ret aleka menn, ou konn abitye vin nan baz menn epi kounya w ret byen lwen menn. Yo piti, fucking shit pwoblèm. Anfòm. Mennaj mwen brother. Plis ke 5 an depi n ansanm menn. Fanm nan son kesyon de pasyans, pasyans brother pou m pran pou li. Fanm nan di m li vyèj man. Vyèj toujou menn an 2020 an menn, oh oh. Fanm nan di m li vyèj, nou la pou n fè tout bagay ou konnen pozitif yo brother, jis lè nou marye. Se baz mwen pa janm montre m foto fanm sa non menn, 5 an m pa janm rekonèt fanm nan menn. Sa yon ti afè monchè, m ap montre w foto gèl la. Montre m fanm nan mwen. Men fanm nan. E fanm sa menn? E fanm sa nèg yo fèk ap pale la, m fèk ap pale a nèg yo la e baz. Ban m rele nèg yo, mesye vin pale nou. Sa w di konsa frè? Ban m ba nèg yo plas mesye oh. Yo, m fèk ap pale de nèg yo, de fanm sa, e fanm m t ap moutre nou talè a, e frè. Fanm ou t ap moutre nou talè a, frè. Se madanm frè a, pati. Madan jwa. Se di ou t ap pale nan baz la. Madan jwa. Yeah, epi fanm nan di misye l vyèj, men. Pandan se tan tout bèbè manje deja. Yo, frè. Nan 2020 an gen fanm vyèj, frè. Eh, gad on pawòl, mesye. Ou wè fanm sa, baz? Fanm sa e fanm mwen li ye, men. M pa ka kite w nan erè, men. Nou konn defo nou, mesye. Jèn gason toujou la pou kreye divizyon nan fwaye, baz. M pa kwè sa w di a. Yo, ban m ba misye ti prèv. Ban m ba misye, ban m ba misye ti prèv. Ou konn fanm sa? Oh, sa va, m pral montre w ti foto. Non, sa ka rive w gen foto. M ap montre w ti foto sexy. Montre l lòt foto a, kouzen. E sa, ou konn sa? Ban mwen tèt sa. Yo. Sa ka gen pwoblèm. Ah, monchè baz, ah, monchè baz. Ou gen pwoblèm, kouzen. Ou gen pwoblèm, wi. Mesye, m peye lekòl. Sa se rans. M peye kay. M fè tout sa nou konn yon gason te ka fè pozitif pou yon fanm, mesye. Sa se jwèt. An manzè k fè m sa, tonnè kraze m m ap manje. Ey yo, avan touye l kite m pran men san l pa pran nan frè.